Bèdina, kilè l fè la ou kouche nan kabann w ap dòmi an? Hum? Bagay konsa. Ou, ey, sa m pral di paran m? Ou fin pèdi m, ou fini, w ap chache lòt fanm? Hoo! Bravo pou ou. M pa t janm panse sa pou ou, tande. M pa t janm panse sa. Mwen, m tèlman regrèt ou menm ki pèdi m, si m te jwenn pwazon. Mesye, gade eta yon kay, mezanmi, gade eta yon kay, gade veso sal ki nan yon kizin. Hein? Pakèt veso sal sa yo, tout bagay gaye anndan kay la la. Gade pakèt bagay, hein? Tout bagay yo gaye. Epi, vye granmoun sa ki rele Rejiman an, li pran yon pakèt jenn fanm, jenn gason vin met anndan kay la. Mwen menm m pa wè kisa yo itil mwen la. M pa wè kisa moun sa yo itil mwen la. Hein? Gade nan lè li ye kounya l fè kenenpòt dizè jenn fanm jenn gason ap dòmi, jenn fanm ap dòmi y ap pran plezi yo, yo p ap itil mwen anyen anndan kay la, yo p ap rann mwen okenn sèvis, anyen yo p ap fè pou mwen. Hein? Fout tout deyò tou. Yo tout, m ap fout yo deyò. Mwen menm, kote m ka sipòte bagay sa? Dat sa Amanda fè m kanpe bò isi a la mesye Amanda pa janm vini hein eh poudi Amanda ta fè m kanpe la pou granmesi li pa ta vini pou jan m anvi wè l la. Men mwen te di te bezwen. Oh ou vini konsa cheri e pa ti anvi manje wè ou vini menm anbrase ou pa anbrase m sa l menm. Ah ou konsa depi w di konsa ou vini anbrase m pa anbrase w pandan se tan jodi a ou fache ansanm avè m nan. Dayè ou pa konnen m renmen w? Ah m renmen. Èske m ka ba w manti? Bon, Wi, ou ka ou gentan konnen ke kè m se E ou ban m anpil manti, ou ban m anpil manti, ou mèt fè bouch ou la, ou ban m anpil manti. Kisa m fè w? Gon moun ki rele m di m konsa ou gen mennaj. Èske se vre? Èske m pa t pale ansanm avè w? Ki mennaj? Mennaj, kounyè la pou m A vle di ti sè m nan yo ap mache ansanm avè l la, poutèt sa yo di yo E poukisa w pa janm pouse tout ti sè w la? Enben, ou gen pou w wè l yon jou. Lè w wè l ou menm, wi, lè l ap, m ap montre w foto l, depi w wè l ap pase nan lari a, ou ka rele l ou mande l sa l ye pou mwen pou wè sa l ap di. Wi. Bon dayè m kwè nan moun nan te di m sa ok m konnen li pap fè m manti. M konnen byen ke li pap fè m manti li gen lòt fanm sou mwen. M te kwè m te pa ansanm avè l. A se te mwen menm ki te fè w sa, lontan konsa dja ou te gentan kite ansanm avè m oubyen kèlkonk. Bon dayè m pa menm konnen si m pa t ba w. Èske e ou ki te ban m fanm nan? Èske mwen m pa mwen ki te ba ou l men ou konnen ou gen fanm nan vre. A men m gen fanm. Men fanm mwen ansanm avè m. Apa l dayè pa fanm nan jwèt mezanmi. Bon m gen figi makak. Cheri ou pa gen figi makak, ou gen figi zanj. Pa ban m fig, pa ban m fig ti gason. Èske menm e fig ou met nan men? M pa gen fig nan men mwen, ou ka ban m fig sa, ki sa ki pral fè nan men? Cheri pa panse konsa tande, dayè se avè w m ap marye, se ou k madanm mwen. Dayè se ou menm Bondye voye sou chemen m. Pa bezwen ban m fo pwomès, pa bezwen ban m fo pwomès. Depi w ap pale konsa ou genlè gen yon lòt moun ou menm, ou genlè ap kite m. Bèdina! Bèdina wi! Oh oh. Hey, a vle di jenn fanm sa ap dòmi toujou nan lè sa. Ey, e ki di nou pa ka fè m bagay konsa. Ou, ey, sa m pral di paran m. Ou fin pèdi m, ou fini, w ap chache lòt fanm? Hoo, bravo pou ou. M pa t janm panse sa pou ou, tande. M pa t janm panse sa. Mwen, m tèlman regrèt ou menm ki pèdi m. Si m te jwenn pwazon pou m bwè kounya la, m bwè l. M kraze. Jezi. An mwen ki te pèdi w? Ah, sa ap vin di la. E ou ki te pèdi m oubyen mwen ki te pèdi w? An se mwen ki te pèdi w? Sa w ap di konsa e mwen ki te pèdi w la madanm? An kounya w ale w pase tout kote w ap di se mwen ki te pèdi w. Se ou menm ki te pèdi m. Dayè w te kenbe m, ou te leve m, ou te frape m atè, m te menm di w non. Kounya w fin pèdi m, kounya w ap vin di e mwen ki te pèdi w. Kounya la w ap bay kontrè. Hein? W ap fè jan pou w ka kite m kounya pou m ka konnen mwen ki te pèdi w. Se ou ki te pèdi m kounya w ap vin pran pòz ou. Hein? Gade kaka, pa soti pou pase mwen. Nan men kisa m fè w? Ou fin pèdi m byen pou kou fini w ap vin di e mwen ki te pèdi w. Cheri, ou pa genyen nan fè bouch. Ey, pa fè m bagay konsa. Ou pa konn kiyès ki mwen menm non. Ou pa konn nan ki fanmi m sòti? Ou pa konn nan ki fanmi m sòti? Ey, pa fè m bagay konsa. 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 Bon, ou menm ki te pèdi m kou fini w ap vin di e mwen ki te pèdi w la. Ki kaka w ap vin di m nan? Mezanmi, an e konsa w vin mechan? Konsa m vin mechan? Aprè de lòt jou te fout kite m ap pale pou kò m lòt bò a la. E aprann ou vin aprann tou. Ou pa wè lè w. Ki kanpe tankou yon vye malpwòpte. M vin pa ka wè w. M gentan pa ka wè w tou. Jezi! Ou pa wè l? Ou pa wè kouche Bèdjina, tout rele m ap rele l, li pa janm tande si m ap rele l, li kouche l ap dòmi, se dòmi l ap dòmi. Bèdjina, kilè l fè la ou kouche nan kabann w ap dòmi an? Hum? Gade eta kay la, gade pakèt veso sal ki anndan kay la. M pa konprann. Jenn fanm tankou w pou w kouche nan kabann nan lè sa w ap dòmi. Lè w leve ou pa konn anyen, ou pa konnen pou w leve pou w fè travay, pou w fè pwòpte anndan kay la, se mwen yo pral pale mal, yo pral di konsa, se mwen menm ki pa montre nou fè anyen. Hein? Yo pral pale m mal. Deplase, deplase, pran sandal ou met nan pye w pou w al fè travay. Kisa? M pa konn fè travay. Ou pa konn fè travay? Enben si w wè w pa konn fè, depi w te gentan rive mete pye w anndan kay sa pitit mwen fòk ou fè. Obliga w fò w fè, ou pa ka pa fè. M pa konn lave veso. Ou pa konn lave veso a? Gade de tenten mesye. Ti degaje w, pwòpte tout bagay. Gade, m ap sòti la, lè m antre pou m jwenn kay la byen klin, pou m jwenn tout veso sa yo foubi chodyè netwaye la byen klin ban mwen. Fè sa ankò. Dayè w deja konnen se ou k madanm mwen. M pa gen lòt moun ankò. Lè w ap maltrete m, kiyès moun ki ap vin pran m? Atann, gade l, tank rizèz. Kounye a la, ajenou mete devan m. W ap padone m cheri. Ay yo. Oh, kisa m pou m fè? Kisa pou m fè pou w renmen m? Hein? Sa m wè la? Sa vle di m pa ka anbrase l? Dayè m ap pa. Apa ou pran m pou makak? Apa ou kanpe la, kare de men w, ou kanpe pou al anbrase l? Sa lè pou. Dayè m ap pale ansanm avè w. Kisa l ye pou w mande w? M pa t gentan pale de li. E pa talè la m ap pale de li. Pale ansanm avè l. De kisa w ap pale? Bon. Apa l mande m de kisa m ap pale. Ou rekonèt li? Bon, w di m e sè w li ye epi pou fini w ap mande m si m rekonèt li. Pale ansanm avè l. E pa e mwen w ap pale, e pa mwen non. Ok. Demwazèl kiyès ou ye? M gen pou m pale avè l, m pale avè l. Poukisa ou gen pou pale? Dayè bebe se kouzin mwen. Kiyès ki. Respè w avèk mwen tande. Fè respè w ansanm avèk mwen. M ap pote plent pou ou. Ah, ou te mèt pale. Kouzin ou an, vye m pale w, kiyès ki kouzin ou an? Ah men sa w gen la? A vle di kounya la w fè m wont devan kouzin mwen? Yo, ou konn Talè, ban m fè ti pale, talè, talè, ban m fè ti pale. E ou menm, kisa w te kapab fè la? E yon bagay m t ap moutre l, wi, m t ap moutre l kòman moun priye. An, kounya se konsa w met ajenou devan l, epi lè m lan kay la ansanm avè w, w ap moute w sou mwen? Hein, moun sa w ye la? Dayè cheri, ban m di w yon bagay. Lè l lakay la ansanm avè w, pèdon m ap pale, lè l lakay la ansanm avè w. Kisa l ye w? M panse moun nan leve m pou li ban m sonson. M panse e Sonsonn ki vin la. M ap dòmi, dòmi m byen lwen, li vin leve m pou m lave veso. M pa menm konn lave veso. Lè tonton m vini, m ap di l sa, m ap di l sa. Gade lè ye m poko dezajounen, li leve m pou m lave veso wi. M pa menm konn lave veso. Ale. Pou toulède a, m pa t konn sa k t ap pase. Ou kenbe m ou menm, ou fè bòkòt mwen fè m mal. Wi. Ok, salut. Oh, patnè m. Ah, m pa ba ou menm non men. Ah, nèg anfòm, ou konnen. Ah, ou pa konn kiyès ki Sonson nan menm? Sonson, wi m konn misye wi. Yo, avan m wè misye. Sa misye gen menm? Avan m wè misye, ki ap a Betina lakay li a menm. M sezi wi menm. Wè ti bout fanm nan wi menm. Wi men sa gen bèl mouda kare a wi menm. Wi wi menm. Chet menm. M santi m ta pran ti fanm nan nan misye m bat li anvan m fè l al lakay li menm. W ap pran l? Mwen. E sa m ta fè wi menm. Ah, w ap fè bagay konsa menm. Chet menm. E ke ti fanm nan bèl menm. Ti fanm. Pwoblèm mesye. Mezanmi kisa? Kanpe la, kanpe la. Non, non cheri, m pa ba w dwa pou chifonnen m konsa. Ah, m ap fè sa m vle. Non, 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 non. Mennaj mwen li ye, m ap fè sa m vle. Kite m pale cheri. Ou tande sa m ap di w, kite m pale. Kisa l ye pou ou? Kanpe la. Dayè, m pa vle w pale nan lari. Non, kanpe la. Kanpe la. Kisa l ye pou ou? Mennaj mwen, m di w sa deja. Mennaj ou? Wi. Li pa di w si l gen madanm? E, m te di w konsa. Gade mwen. Èske w pa t tande sa m te di w? M te di w konsa m gen madanm, se ou te vle renmen ansanm avè m. Ou te di m ou gen madanm. M gen pou touye w. Ou poko, ou poko, li poko konn kiyès ki rele Amanda. Ey, avan w pran yon nèg, ou sipoze konnen tout enfòmasyon de li, ou tande? Pa gen enfòmasyon m pa konn de li non. Ki enfòmasyon w konn de li? Li di m e sèl li genyen. Just, m pa konnen si li gen mari. Nèg mwen ye. Nèg mwen ye. Avan w antre. Ou pa fè nouvèl? Epi konsa m pase demwazèl. M pa konn kanpe nan lari goumen avèk fanm pou nèg. M kite makak ou a pou ou tande. Ou mèt kite makak mwen an pi bèl. Ou mèt ret avèk. Ale al defilfare w la wi, sa w panse? Ma pou mwen. Manzè anfòm. Sa anlè fòm wi. Non men nou, nou ale men. Sa l ye w ap vin frape m la? Bon granm maten sa pou chita sou yon chèz w ap dòmi. Kòman m pa dòmi an? E lakay ou m ye wi. Anben w pa t dòmi yè swa? Ou pa kite m dòmi. Ey, pa pale, pa se pale anpil. Ou konn sa k pase? Plent m ap pote w pou jenn fanm ou yo. Mwen menm rejim mwen m pa ka sipòte bagay sa. Ou mennen jenn fanm anndan kay la la, mennen jenn fanm vin mete yo la se pa anyen y ap regle pou mwen, yo p ap rann mwen okenn sèvis, yo p ap regle anyen anndan kay la la. Jenn fanm ou an ki rele Bèdina, li l kouche l dizè l ap dòmi, se dòmi l ap dòmi, m rele tout rele m rele l, li pa janm ka reponn. Kounye a se lè m al dèyè l anndan kay la pou l vini la pou l vin lave veso, li di m konsa wi l pa konn lave veso. Men sa fè wont. Gwosè jenn fanm sa pou l di konsa pou l pa konn lave veso, pou l leve anndan yon kay, pou l pa ka fè anyen, pou l pa ka ede m nan anyen anndan kay la. Sa fè wont anpil, anpil, anpil. A sa di son plent w ap pote m, ki fè w manke rete kè m nan. M pral di w yon bagay cheri. M gen Bedjina la, se pitit frè m li ye wi. Ou konnen timoun yo, i leve Miami. Miami pa menm jan isit Sendomeng non. Sendomeng, ou ka fè tout bagay men Miami timoun nan e dòmi l ap dòmi, se nan dòmi pou l grandi wi. Antouka cheri, m pa ka di sa w fè a w mal fè l, paske fò w moutre l tou. Lè l vin pou yon nèg demen si Dye ve, pou yo pa voye l ba nou. Men, ou konnen, se men l pou pran pou moutre l bagay yo. Paske, ou konnen se ansyen veteran nou ye. M pa ka mal viv avè l. Si m mal viv avè l, papa l ki te voye l ban mwen an, li pral di m se yon move papa wi. Ou konnen m gen pitit, ou gen pitit tou. Epi w manke rete kè m pa gen anyen la pou m bay. Vant lan pa bon non. Yè swa w fin ake wè. Ou fin ake wè yè swa. Anben m pa t konnen w t ap vin kounye a cheri, m pa t konnen. Si m te konnen w t ap vin kounye a, m t ap prepare yon bagay ki te pou ou, m pa t konnen w t ap vini. Antouka sèlman m ap pale w pou jenn fanm ou an. M pale w pou jenn fanm ou an, m tande w ap di m li pa konn lave veso. Pou m wè mwen menm, gwosè jenn fanm sa, se mwen menm ki pral kenbe men l pou m moutre l lave veso, enben si w byen konprann, jenn fanm sa se deyò m ap fout li. M ap fout ni ou menm ni li menm. M ap fout nou toulède deyò. M tou pale w. M p ap di w anyen ankò. M poko janm tande toutrèl konn vin bat pijon nan kabann li. Lè mwen se ou, Bedjine,